Bonjou, bonswa, kòman nou ye mes amours, kòman nou ye timoun mwen yo, èske nou anfòm? Pa bliye ke nou sou chanèl Anne les Hommes ki toujou la pou pote bèl ti videyo pou nou avèk bèl ti konsèy pou nou. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil, premyèman map di mèsi a nou chak ki te abòne a chanèl mwen an, nou chak ki te toujou pran tan nou pou nou te gade videyo m nan, map di nou mèsi pou sipò nou, pou kolaborasyon nou chak ok, paske san nou menm mwen pa tap rive kote m ye a. Se gras a nou menm ki ban mwen tout kalte sipò sa yo, ki ban mwen tan nou, ki prete m ti tan nou pou nou li videyo m yo, pou nou pran ti tan gade yo ok, pou nou kapab mete m kote m ye a. E si m pa ta remèsye nou, konnen ke m ta byen engra. Alò m vini jodi a pou m fè yon ti videyo tou kout, jis pou m anonse w, dimwens pou m di w ke li pa janm twò ta pou yon moun aprann ok. Pe enpòt sa w wè ou gen posiblite pou w aprann, eseye wè si w kapab aprann yon bagay k ap itil ou demen. Pa kouri di ke w ap gate pil lajan w pou w al aprann yon bagay pou w kapab pote non ou se mesye sesi ou dimwens ou se madam sesi. Men nan tan n ap viv lan, nan mond n ap viv la, aprann yon bagay demen pou w kapab viv ok. Wi, si w se yon, si w pote non yon gwo, gwo sesi sela oubyen gwo mesye, gwo madam sesi sela, se enpòtan sèt. Pafwa ou konn depanse tout lajan w, tout vi w nan aprann yon bagay epi demen menm yon pen ou pa gentan manje sou bagay sa ok. E poutan, gen de kote w rive, se yon bagay kòmsi ou te aprann, ou te minimize l oubyen ou pa t ba l enpòtans, se li k ap fè w viv, ok. Pou m kapab vin dwat nan videyo a timoun, pe enpòt lè l ye, pa di ke ou twò gran ou pa pral lekòl, pa di ke ou fin granmoun nan laj ou rive a pou pa al lekòl, ok. Toutotan w jwenn posiblite pou w ale lekòl, ale lekòl, ok, al lekòl. M konnen nou pral ri anpil, nou pral di ke Annie an inifòm, poukisa Annie an inifòm? Wi Annie an inifòm, paske Annie al lekòl pou l al aprann sa l te pèdi, ou dimwens sa m te manke. Nou ta bezwen rive konnen nan ki klas Annie Lady te rive, kisa Annie Lady fè ou pa, m pa konnen. Pe enpòt kesyon nou ta vle poze, pa gen pwoblèm timoun, mwen disponib pou m reponn pe enpòt kesyon. Wi timoun lekòl se trè enpòtan, tankou m ap di nou an timoun, pe enpòt sa w aprann ok li enpòtan. Chèche yon metye pou w aprann pou w kapab viv demen, pa chèche yon bagay w ap pral pran pou w ap pete fyèl ou, fè yon pakèt tan, gaspiye tan, mwen m gaspiye yon pakèt tan timoun, gaspiye yon pakèt tan ki pa vale lapena ok. Si se te pou bagay sa yo m pa t ap viv ok, mwen pa t ap viv. E m p ap di ke m gaspiye tan lekòl klasik mwen ou dimwens pou m ta di yon lòt bagay mwen paske. Menm lè m pa travay sou sa m aprann nan lekòl klasik mwen, men entèlijans lan ede m aprann yon pakèt lòt bagay ki pou kapab fè m viv jodi m ap jodi an. Ok? Entonse, se m ap konseye nou tout timoun, pe enpòt laj ou rive, pe enpòt lè l ye a, pa janm di ke ou p ap fè sesi, ou p ap fè sela. Paske, lavi a se di l ap vin pi di. Bon, nou menm jenerasyon jèn sa yo, m pa konn ki kote tan sa prale, ok? Bagay nou pa t janm, gran gran paran nou pa t janm wè, kounye a la nou menm se nou k ap viv yo. M ap konseye chak moun, chak jèn parèy mwen yo, ou dimwens chak moun k ap tande videyo oubyen k ap gade videyo a, pa janm met nan lespri w pou di ke m p ap fè sesi, m p ap fè sela. Ou pa konn kote w ap tonbe, ok? Ou pa konn kote w ap tonbe, se si w rive yon kote ou jwenn ti degaje pou degaje w pou w sove, pou w viv, fòk ou kapab degaje w. Entonse, si w ap pran pòz zizi w, lè w rive yon kote, w ap di ou se madam sesi, ou se ou se mesye sesi, ou p ap fè sesi, ou p ap fè sela, w ap echwe, ok? Toutotan w kapab aprann yon ti bagay de kote, aprann li. Pe enpòt ou te lekòl, ou gen dwa lekòl. Mwen, m pèdi yon pakèt privilèj paske lè m te lekòl, m te pote atansyon m a lekòl mwen nèt. Ok, m te pote atansyon m a lekòl mwen nèt, m pa t janm aprann yon lòt ti bagay de kote. Bon, kounye a m vin regrèt, ok? M vin regrèt, e sa k fè m tounen lekòl. Ok, m tounen lekòl. Nou wè sa biza pou Annie Lady tounen lekòl, non, pa biza. Paske pe enpòt lè pou w vle aprann yon bagay, ou kapab al aprann li, ok? M santi m fyè paske m an inifòm. Si nou te wè m yè, nou t ap wè m byen bèl, ok? Nou t ap wè m byen bèl, mete ti nen m. Mete ti nen m, te penyen de bò. M penyen de bò timoun, ok? M penyen de bò, m mete ne, m al lekòl, m penyen tèt mwen byen bèl, m al lekòl, ok? Lè m rive lekòl la, pwofesè a pale avè m, li di konsa, fò m al met barèt nan tèt mwen, m di konsa, m pa gen barèt, mwen menm m pa gen barèt. Timoun Annie se yon bebe, ok? M se yon ti bebe, m gen bwat, tout bagay. Papi m achte bwat pou mwen, manmi m achte bwat pou mwen. Ok timoun, nou wè m te gentan di nou pou m al lekòl la, m achte barèt. M al lekòl, m achte barèt, m achte wowo, m achte ne pou m mete pou m penyen lè m pral lekòl. Ok, lè m pral lekòl, m pote bwat pafwa, mwen mete manje pou mwen lekòl la, tout bagay nèt pou mwen lekòl la. Ale lekòl tande timoun, ale lekòl, al aprann yon bagay k ap itil nou demen si Dye vle. Lezòt, a manman m mennen m lekòl la, lè l ale kite m, lè l ale kite m, m kriye mwen menm, m kriye dèyè manman m pou m ale tou. Manman m vin chache m. Kounya manmi m vin chache m kounya men men m vini pou kont mwen. M pa kriye ankò, m pa kriye lekòl la ankò paske m gen zanmi lekòl la ok. Piga nou pale m mal, piga nou pale pou tèt Annie se yon bebe. Tout moun ki bezwen konn enfòmasyon de bebe sa, si w ta renmen konnen, si w ta renmen konnen plis enfòmasyon de Annie, kijan Annie ap viv, nou pa ta renmen konn kòman m ap viv timoun? Konbyen moun ki ta renmen konn kòman m ap viv? Èske m seliba ou di mwen se èske m akonpanye? Nou mèt ekri kite kòmantè pou nou mande mwen Annie kòman w ap viv? M ta renmen konn kòman w ap viv. Penpòt kòmantè, m ap reponn nou tout. Ok timoun. Pafwa m bebe, pafwa m se yon ti bebe fò m di nou sa ok. Mwen se yon prensès pou fanmi m. Mwen se yon bebe gate, m se yon bebe grandi pou fanmi m. Se vrèman enpòtan ok. Menm jan mwen renmen fanmi m nan, se konsa mwen renmen nou tout paske san nou menm chalè mwen p ap mache, chalè mwen p ap grandi. Wi timoun se enpòtan pou n ale lekòl ok. Enpòtan pou aprann yon bagay. Penpòt sa w ka aprann, pa di ke m se mesye sesi, m se mesye sela non, aprann li, l ap itil ou ok. L ap itil ou. Chèche yon bagay w aprann cheri. Pa ret chita. Ou te mèt jwenn inèdtan nan vi w, aprann yon bagay. Nou konnen mwen menm pandan moman karantèn nan la timoun, gen anpil bagay m aprann sou YouTube. Ok. M aprann yo sou YouTube, m pran kèlke tan, m aprann yo, m aprann yo, m aprann yo. E m gentan ap viv sou yo, m gentan ap manje sou yo. M pa bezwen di w. Sa vle di menm kounye a n ap viv nan yon tan ki sibmodènize, pa bezwen di ke w pral lekòl pou yon seri de bagay. Wi gen bagay se lekòl pou w ale. Kounye a la alèd de entènèt ou kapab aprann penpòt sa w vle. Ok. Chèche yon bagay nou fè pou nou aprann, pou nou kapab manyen kòb kounye a se nan peyi di n ap viv tout moun mond lan. Se yon mond n ap viv nan yon mond kòm sa ki twomatize tout moun gen yon sèl pwoblèm nan moman la ok. Chèche yon bagay ou fè, bagay ou te pi rayi ou di mwens ou te pi imilye ou gen pou wè se ou k ap fè w viv gon kote w rete ok. Mwen di nou eskiz anpil tou, m ap mande nou anpil eskiz petèt nou wè m pa ka lage feyton yo, m pa ka lage videyo. Mwen yon ti jan jennen anpil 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 pou m fè sa ok. M ap mande nou toujou ret branche, toujou rete konekte, penpòt lè m lage yon ti videyo pou nou kapab wè li ok. M te jis vle pase wè nou paske m gen kèlke jou m pa wè timoun mwen yo, m pa wè zanmi m yo, m pa wè tout kolaboratè m yo, kolaboratris mwen yo. Pa bliye ke Annie renmen nou anpil ok. Annie renmen nou anpil anpil. Antouka timoun m ap di nou deja kòm mwen te gentan di l deja. Pa bliye sa m di nou, sa ki pi enpòtan nan tout sa m di yo, gen ti pwen kote m pale, mwen fè nou pou m ka fè nou souri, pwiske m gen anpil tan m pa wè nou, m konnen nou t ap kontan wè mwen, men gen bagay ki vrèman enpòtan m di, m ta swete ke tout moun mete l an aplikasyon kisa ki se aprann yon bagay pi rapid, pli vit posib ou panse ki p ap pran twòp tan, petèt ou kapab viv sou li. Penpòt sa l ye a, pa gen konplèks, ok. Annie san konplèks, ok. Annie aprann penpòt bagay la. Depi m se yon bagay pou m fè lajan kounye a, m ap aprann li. E m regrèt, m regrèt, m regrèt enfiniman jan m te ap viv oparavan. Domaj, domaje. E m ap tou pwofite pou m di nou tou ke Annie pa menm moun nan ankò. Moun m te ye a yè a, m pa menm moun nan ankò. M se yon lòt moun, m chanje, ok. M chanje. Annie aprann, Annie chanje. M panse fò nou te kapab wè sa. Depi nan vizaj mwen, n ap wè Annie chanje, ok. Annie chanje konplètman, konplètman par la grâce de Dieu. Bòn nwi ou di mwen se bon maten a chacun de nou, moun ki pral gade videyo m nan timoun, m ap toujou di nou pa bliye toujou abòne ak chanèl la, like videyo a, pataje, kòmante, epi tou n ap wè nan yon lòt videyo. M renmen nou anpil, m renmen nou anpil. Adieu mes amours. Adieu. Mouah. voye yon bizou. Moun ki jwenn videyo a anvan, m pa konn si l ap pran tout, ou di mwen si l ap kite pou moun ki pral gade an dènye. Pou moun ki pa ta renmen pa, si w ta bezwen bizou pa w la, gentan kouri al gade ti videyo a, w ap souri, paske Annie fè nou souri anpil anpil, ok. Bye timoun, n ap wè a la pwochèn, pa nenpòt lè m gen tan, m ap fè yon ti pale avè nou tou piti. Bye bye guys, m renmen nou anpil, m renmen nou.